Bellingham vin nan Real. Tout bri k gen pou Bellingham nan, depi Bellingham pa fè gòl, li pa anyen. Se sa m di mwen menm. E m kanpe dèyè l. M pa dakò avè w. Non, men se sa, e sa l ye. Si yè. Li gad match Real la? Si yè Real bat, m gade. Men Bellingham jwe bèl match wi. Bellingham fè yon bon match. Men èske w tande gen bri pou li? Ou di, w ap fè erè, w ap fè erè la, nan bagay w ap fè la. M pa fè erè, gon bagay pou w konnen. Lè w nèg ap jwe nan Barcelone, lè w nèg ap, kite m, ret tann, ret tann, ou te di w ap kite m pale, apre sa m ap ba w. Lè w nèg ap jwe nan Barcelone, lè w nèg ap jwe nan Real Madrid, 2 ekip sa yo se 2 ekip ki pi medyatize dan lemond. Lè w fè yon bagay nan yo, li miltipliye pa, li miltipliye pa 15. Sa vle di donk, Bellingham pap jwe nivo Harry Kane nan Bayern. Men w pa wè gen plis bri k ap fèt pou Bellingham paske l ap jwe nan Real Madrid. Sa se 2. Kounye a lòt bagay la, kòm Vinicius se yon ti jwè. Non men, lè w jwe dwèt, pa w pete je m non zanmi. Kòm Vinicius se yon ti jwè, sa ke k ap konfime la. Kounye a la, Bellingham vin parèt pou yon gwo jwè. Men men mwen di w Jude Bellingham kòm meneur de jeu, ekip Real Madrid, Kòm menè de jeu li pa gen anyen l pote. Li pa gen anyen l pote kòm menè e se sa k fè, kite m fini wi, se sa k fè Toni Kroos oubyen Modric youn nan yo oblije sou teren an. Paske se yo ki gen vista ki pou mennen jwèt la ke Bellingham pa genyen. Ok, fò ti kanpe, fò ti kanpe, fò ti kanpe, fò ti kanpe. Fò ti soufri m mwen. Non, ban m on segonn, ban m on segonn. Bagay Vinicius kòm gwo jwè a. Kès ki di l gwo jwè? Oh non. Avèk rezon moun ki t ap di l yo. Kès li pa gwo jwè tou. Tande, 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 tande. Tande, kite m fini pou wè m ap ba ou. Bagay Vinicius kòm gwo jwè a. Selon sa k t ap fèt pandan 3 zan an, kounye a fanatik yo y ap fè yon kanpe sou li. Kounye a la m pa ka pran Bellingham ki jwe 11 match. Lefètke Real pa gen moun k ap fè gòl pou li, se li k ap fè gòl yo. Epi kounye a pou m ba l lesyèl. Ok, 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 fò ti kanpe, fò ti kanpe. M p ap ba l lesyèl. Ok, pou mwen tout moun k ap pale de Bellingham, paske pa bliye, nan emisyon sa, M pa toujou gen menm pozisyon avèk ou di, donk gen moun ki nan pozisyon ou di, gen moun ki nan pozisyon m, men m pa nan yon lojik tankou la se pozisyon pa m nan, men mwen nan lojik foutbòl. Jan m wè moun yo ap pale de Bellingham nan, pou mwen yo mal konnen Bellingham, yo mal konprann Bellingham. Bellingham pa t janm yon meneur de jeu, Bellingham se te yon milieu box to box ke l ye. Ki nan tach rekiperasyon an, e lè l avèk balon an, Bellingham pa reflechi jwèt. Se pa nan Real Madrid non ke Bellingham vin jwè sa a. Lè m di vin jwè a di pou pwofil li. Donk Real Madrid avèk Ancelotti pa gen 9. Yo jwenn yon twou la. Yo pwofite de twou an. Bellingham fè 14 gòl sezon dènyè an nan Dortmund. Bellingham pa t janm yon pwofil de meneur de jeu. Bellingham se yon milieu de terrain, box to box nan linye milieu box to box ke nou konnen yo. Gwo gabari, ki pwisan, ki rapid, vèsatil, ki toujou nan pwojeksyon an. Lè w pran nèg tankou Bellingham, Bellingham se, Yaya Touré pi konn jwe pase l. Se man pwofil milieu de terrain sa yo ki di se devan yo prale y ap pike devan. Bellingham se pa yon nèg k ap reflechi jwèt. Bellingham se pa Xavi, Bellingham nan m ap pale nan refleksyon. Bellingham se pa Iniesta nan kontwole balon an an tèm de dimansyon teknik, fluidite, rapò avèk balon an tèm de konsèvasyon. Bellingham pa nan konsèvasyon an. Bellingham se yon milieu de terrain ki nan rupture lan. Pou mwen moun yo mal konprann Bellingham. Kounyela, se yon bagay ki klè. Nèg lan fèk vin nan Real Madrid pou 103 milyon ewo. Li gen 20 tan. Se nòmal pou gen tout hype sa autour de li chak lè l fè gòl. E l ap surfer sou sa tou paske lòt jwè Real Madrid yo p ap reponn. Kounye a, èske Bellingham, mwen menm se lè w di Bellingham se yon jwè mwayen an, byen ke w gen yon videyo sou sa, mwen menm se la m pa dakò. Paske yon jwè ki gen 20 tan, ki gentan fè tout bagay sa nan kay sa. Tande, tande, ki tout bagay? Men e sa k rive la menm wi. Non nou dwe pran l avèk sa l ye an. Non, non, non. Se sa k fè l tout bagay. Men se sa m ap di w. Sou sa l ye an nou dwe Se paske Real Madrid pa kenbe sou anyen. Peu importe men sa. Se paske ou pa wè ke l pa ka fè gòl yè, Real pa ka bat. Se paske Real pa kenbe sou anyen. E mwen di w le responsab. Pa fè gòl Real pa ka bat lan men Bellingham pa t gon pa t gon oken objektif sou Bellingham ta fè 40 gòl tou non. Non, tande, tande. Se lòt jwè pou kritike pa Bellingham. Men, men, men se sa m fè wi. Se sa fè m di w m met Vinicius nan plas li a wi. Tout bri k gen otou de Bellingham nan mwen di se pa jwè sa li ye vre. E sa m di wi mwen menm. Non, se la m pa dakò avè w. Li pa jwè sa vre. Kounye a ki jwè li ye? Bellingham se yon milye box to box. Si li pa janm yon jwè bitè, k ap fè 10, 15 gòl pou yon ekip. Jude Bellingham se yon bon jwè k kapab ede nenpòt ki gwo ekip. Dayè mwen se pa fè ekip mwen m ap mete l. Kiyès ki di le kontrè? Non. Kounye a la, vin moutre m dimansyon misye, e pa vre! Non, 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 kiyès ki te di? E pa vre paske l pa gen sa nan jwèt li. Tande, tande, kiyès Kounye a la, se yon jwè. Bon, kiyès ki te di ke Bellingham se yon gran jwè? Enben, bri sonò gen nan lari a, ou pa tande l? Non, bri sonò lan, se, tande non. El mondyal, wi, m pa pale Non, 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 bri sonò lan, se yon bri sonò momantane. Sou sa k ap fèt sou moman an. Nou dakò. Se la m pa dakò avè w lan. Ou retire kontèks yo, ou menm ou vle, Galvodo vle ale odela. Se reyalite moman an. Reyalite moman an. E pa w di se Bellingham avèk Kane ki 2 meyè jwè ki gen dan le mond. Se moman an. Pa egzanp, nan diskisyon m t ap fè avè w avan yè a, Ou menm w chita bagay la sou gòl, e sa fè m pa dakò avè w, paske w twò konn foutbòl. Non, e pa sou gòl non. Non, ou chita sou gòl paske ou rale konbyen, èske Pedri janm fè tout gòl sa nan karyè l? Ou chita jwèt la sou. Non, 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 non. Non, non, e sa w fè? Non, e sa, non, e sa w fè ki Pedri? Mwen gade, mwen gade bagay la. Non, non, non. Ou, tande sa w fè. Ou anjelize Pedri. Ou anjelize Pedri kòm jwè foutbòl. M pa t janm di w lekontrè. Paske men sa m te di w. Non, non, atansyon. Men sa m te di w. Nan plas ke y ap jwe, tande, tande, Pedri pi konn jwe. Se pou Pedri ak Bellingham, se 2 jwè ki diferan ki kapab kowabite sou yon tèren foutbòl. Paske se 2 pwofil trè diferan. Pedri nan konsèvasyon, nan òganizasyon. Bellingham se yon milye box to box ki nan pwojeksyon. Tande, y ap kowabite paske Sa Pedri ap fè a se li Modric ap fè avèk Kroos. Ok. E sa, apa misye kowabite avè yo? Epa m dakò avè w. Se pa se nèg yo pi konn jwe pase l wi. Ki fè l kowabite avè yo? Èske m te di w, ou konnen sa m te di w? M di w pa fè m ap, pa fè m ap defann Bellingham sou Pedri. Paske Pedri pou mwen se li k pi konn jwe nan tout jèn yo la. Men kounye a Pedri an tou, m pa ka tou ap anjelize l paske Pedri poko pwouve gwo bagay tou nan foutbòl mondyal lan tou. Non, si Pedri pa blese, sa son vrè, pa gen manti ladan l. Kounye la, kounye la men kote m prè avè w. E m ap vin sou teren w. M ap vin sou teren w. Ki kote w ap vini an? Ti take koubo w ap pale de li a, e gòl l ap fè? Sou teren w mwen vini. Ou konnen m ap kontan. Non! Èske se gòl l ap fè? Take koubo. Ou konnen l ap pale de. Kounye a men Real anvi rapatriye l. Ou konnen lè w ap pale de koubo w ap fè kè m kontan. Se gòl l ap fè? Non, e fason la vwa ou renmen. Wi, byen si. Enben, jisteman, sa vle di kounye a fason de jwe, m pa ka annik rete m elimine l nan foutbòl pou gòl. Wi, gòl enpòtan nan foutbòl. Se sa k fè chak moun gen pòs pa yo, chak moun gen plas yo. Yo pa vin chache Bellingham nan Real Madrid pou vin fè gòl. Se sa. Pou vin fè gòl. Ok, repete l ankò. Yo pa vin chache Bellingham nan Real Madrid pou vin fè gòl. Ok, men kounye la, tout hype ki gen otou de Bellingham nan, se le fè ke l ap fè ekip Real Madrid la genyen. Paske Rodrygo a Vinicius pa gen nivo. Si Benzema te la, pa t ap gen pwoblèm sa w ap poze a la. M te janm di w Rodrygo. Pa t ap gen pwoblèm sa. M te janm di w Rodrygo gen gwo nivo. Pa t ap gen pwoblèm sa paske yo pa gen nivo. Paske se pa, e pa fè gòl ki fè yon jwè foutbòl. Paske si e fè gòl ki fè jwè foutbòl, Modric pa t ap jwè, Toni Kroos pa t ap jwè, Xavi pa t ap jwè, Zidane pa t ap jwè, Non, men kounye la pwoblèm Iniesta pa t ap jwè. Men pwoblèm mwen gen avèk anpil moun. Paske nèg sa yo se pa gòl y ap pede fè. Men pwoblèm mwen gen avèk anpil moun, e se mo a. Lè y ap pale de Bellingham, lè moun ap di Bellingham se pa òganize jwèt, se petèt yo pa konnen pwofil jwè lan. Bellingham se yon nèg ki toujou, toujou nan vètikalite an, nan pwojeksyon an. Men Kim, kounye a, lè w plase yon jwè nan do 2 atakan w, kisa w mande l pou l fè? A? Lè do 2 atakan w plase. An n nan blòk sa, monchè. Bellingham se atakan Real Madrid li ye, monchè. Kòm ou di, an, Bellingham plase nan do atakan. Ki Bellingham ki plase nan do atakan an? Se pa nan do 2 nèg yo li ye? Talè, lè Real Madrid nan ripti lan. Real se 4 4 2 li ye. Tande, lè Real Madrid nan ripti lan, ki kote Bellingham ye? Real se 4 4 2 li ye, moun ki pi pre a se li. Wi, wi, men lè Real Madrid nan ripti lan, lè Real Madrid nan ripti lan, ou di. Men kòm moun ki pi pre a l ap toujou rive. Ou di, se li ki pi pre. Lè Real nan ripti lan, misye se 9 li ye. Se li ki pi pre. Dayè li pi danjere ke tout nèg Real Madrid yo. Wi. Anben. Videyo AyiboSport yo, nou renmen yo anpil. Si nou renmen yo, enben poukisa n ap fè kras? Pataje, like, epi abòne.